Woy! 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 Kòb dous! Sipriz! Gad jan i fè m sote. Ha, m te di w sa, se yon jènjan entènasyonal m ye. E nou nan yon zòn nan ki pa konn valè m. Ou okipe moun nan. Jan m te anvi chanje telefòn sa. Ah, pa di. iPhone ankò wi. Men ni. Waw, mèsi cheri. Woy, woy, woy. Jan i fè m kontan. M gen pou m achte, wè 15 an poko soti. Malgre li poko soti, m gen pou m achte yon 99 pou ou. W ap fè m gwo kò, franchman. Franchman, ou fè m pa gen mo pou m di w mèsi non. Gad jan i fè m kontan mesi cheri. Talè, repran sa w di a pou mwen ankò. E kòmsi m tande w di w pa gen mo. Wi cheri, m tèlman kontan, ou ka imajine nan nivo m kontan la. Talè, pou m fè tout envestisman sa, m achte yon gwo telefòn ba ou konsa, pou kounye a pou di m ou pa gen mo pou di m mèsi. Wi cheri, m kontan, m pa jwenn mo m di w mèsi. Enben, pa gen pwoblèm non cheri. Prete m sa, prete m sa. Prete m sa. M pral montre w yon bagay. Pase ou wè la m mache tou pare pou ou cheri. Mwen fè kè w pi kontan toujou. Ok. Ou wè sa, ou mèt kenbe sa la. Kenbe sa, tande. Sa sa ye? On diksyonè, kenbe nan men w. On diksyonè sa ye. M wè se on diksyonè, wi. Ki rapò i genyen? Ki rapò? Enben, ok. W ap kenbe diksyonè sa, w ap etidye ladan l. Lè w gen mo, m a ba w telefòn nan, tande. Lè w gen mo pou di m, mèsi. Gad istwa.